Ankò yon fwa, HMI 509, jodi a nou prezan lan yon espas, nou avèk Fresh. Ou la menn, ou sou HMI 509, se kijan sa ye? E nou anfòm, e se yon plezi pou n sou HMI 509. E nou anfòm, sof ke tèt ti zozo. Ou konprann? Donk, e nan pwoblèm ti zo a nou n ap eseye rezoud kounye a la. Nou anfòm. E Fresh la, mwen gen yon bagay m toujou, lè m ap tande w, e lè m ap tande, lè m ap gade w tou. M wè w se yon atis ki vrèman diferan pa rapò a sa m konn tande, pa rapò lan kanaval ou, lan tèks ou. Dayè, mwen m grandi, m grandi, m ap grandi ansanm avè w lè w kòmanse depi premye kanaval ou, 2003, jiska jounen jodi a. E nou pèdi sa k rele kanaval an Ayiti. Kisa, kijan sa afekte w? E sa, bon, konesan Vwadèzil, Fresh la ki renmen sa epi ki konn kijan pou fè sa, sa afekte m grandman. Ou konprann, lefèt ke m pa ka, kòmsi, bay pèp mwen sèvis, nou pa ka fè konpetisyon, kòmsi lè n ap di sa pi bon, nou pa ka fè l, nou pa ka, ou konprann, nou pa ka desann Channmas. E sa deranje m anpil, e sa deranje tout ekip Vwadèzil la. Men gon kote m vin met yon ti bemòl, se pa paske, se paske tou senpleman se pa sèl vwa kanaval la ki viktim, se pa kanaval nasyonal, se la nasyon k ap viktim, se tout peyi a. Donk mwen evite kite sa pote m nan tèt pou m pa parèt mwen pou tèt mwen pa vin menm jan avèk tèt Tizo. Èske w konprann? Paske li pral vin egoyis tou de ma part. Paske tout, se nou tout peyi a k ap soufri a tou lè nivo. Kanaval, pa gen travay, timoun pa ka al lekòl. Èske w konprann sa m vle di w? Pa gen lopital. Èske w konprann sa m vle di w? Pa gen mache, avyon pa vole. Donk se tout bagay ki nan nivo, menm nivo ak kanaval ki kraze, tout bagay kraze. Èske w konprann? Èpòt, avyon pa ateri. Èske w konprann? Pa gen wout pou moun pase. Èske w konprann sa m vle di w? Jis pa feblès Leta. Ou konprann? Leta ki fayi, ki pa t fè travay. Ou konprann sa m vle di w? Leta vòlè tout. Kounye a la, li lage nou tout nan kouri. Èske w konprann? Donk, de la, m pa kite sa twò gen enpak sou mwen. Si se te sèl kanaval la ki te viktim, m t ap frape pye m atè deja. Men se nou tout. Vwala. Fresh la, nou konnen w se King Rabòday. Rabòday, èske w ka defini rabòday pou moun k ap gade w yo la? E rabòday se yon ritm ki sòti nan tèt rara, ou konprann sa m vle di w, se yon ritm rasanblè li ye, ki la depi lontan, ke leve jwenn, ki nan, ki nan, alò, m di w se yon bagay ki nan kilti nou, èske w konprann? Donk se pa yon bagay ki sòti kenn kote, kenn lòt kote. Menm si se Ayiti ki kwit sa, kreye sa, ki fè sa. Donk nou menm, n ap grandi jèn, nou wè bote l. Donk, nou met tèt ansanm a tout moun ki wè bote l tou, ki panse ke sa ka fè yon bèl bagay. Donk, m panse sa te vin koz ke nou vin gen rabòday nou gen kounye a. Donk rabòday se te toujou yon rit rasanblè ke w tande, se, m pral esplike w trè byen, li pa t gen kik ladan l, se yon bagay ki jwe nan tèt rara, kòmsi lè avan rara a lage, sa l ap, pa gen chante, pa gen anyen k ap di, sanba ap bougonnen epi moun yo ap frape pye yo atè, kòmsi bri pye yo, fò w tande kòmsi se yon kik li ye. Men se tout moun k ap frape pye yo menm, hip, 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 kounye a l vin ba w sa. Donk, menm lè m al nan pwovens oubyen Miragwàn, pa nan zòn sa yo, men ba sa m tande grann mwen ap di, tande yon rabòday lòt bò a. Kounye a m ap gade, m di, sa se yon rabòday, men l gou. Èske w konprann? Donk, de la, m vin ap eseye kreye beat. Kounye a m eseye kreye apati de sa m konn tande a. Lè m t ap fè premye ti beat pwoblèm, m pa nan pale fransè. Pim, poum, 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 poum. M fè l avèk yon ti drum machine mwen te genyen, m kenbe l. Donk kounye a, lè, kote l pral vin bon pou nou, se lè nou eseye mete, nou gen JP ki vin mete yon ti kibòd anlè l pou nou, nou wè l gou, kounye a nou di a tanzantan, gradyèlman nou ajoute yon ti enstriman ladan l. Èske w konprann sa m vle di w? Donk sa vin fè koz ke nou travay avèk anpil lòt pwodiktè. Depi w gen yon ti bagay anplis ou pote nan rabòday la, nou wè k bèl, nou travay avè w jis pou nou ka mete l an vi. Èske w konprann? Pou nou ka ede l kenbe l. Donk, pou kounye a, se sa ki rabòday la e l toujou rete yon rit rasanblè. Ou ka wè nan tout kote w ale, w al nan bal, nan nenpòt sa w prale a, fò yo lage yon rabòday anvan, yon seri de, fò rabòday la bouri pou moun yo di, o, pwogram nan kòmanse wi. Èske w konprann? Donk, m panse se sa l ye. Li ratire foumi, se yon siwo. Kijan w wè evolisyon an kounye a? O, bon, m pa gen anyen pou mwen ta repwoche. E men sof ke m ap gade 2024 la, ti mesye yo, m pa konnen nan majorite yo menm k ap vin la, kòmsi, sa te manke rive m tou, sa fò m di w sa, sa te manke rive m, lè m kòmanse ap, kòmsi, viv Ozetazini, kòmsi nan isit, bò isit, e m jwenn yon seri de moun ki vle travay avè m, men k ap vin pwopoze m ke, e poukisa ou pa fè yon, bò isi a, poukisa ou pa eseye fè yon ti konpa tèl stil, yon ti konpa, but pandansetan se Rabòday ki mennen m la, se Rabòday ki fè moun renmen m, se Rabòday ki fè Vwa dè Zil, Vwa dè Zil de 2004 a kounye a, èske w konprann sa m vle di w? Donk, e, kòmsi jan de bagay sa yo, se Rabòday ki ban m fan base mwen genyen an, èske w konprann? Donk kounye a pou m al fè yon switch, pou m al yon kote ki deja satire, èske w konprann? M remake anpil ti mesye yo vle pran nan pyèj la, ou konprann sa m vle di w? Nan eseye fè sa ki pa yo menm. Pandansetan, yo te ka travay sou tèt yo pou yo vin pi pèfòman epi enpoze yo pi byen. Donk, se sa sèlman mwen kritike de evolisyon an kounye a, paske m wè ti mesye yo vle fè yon ti desann nan eseye fè blan pandan nou se kreyòl. Èske w konprann sa m vle di w? Si lòt bagay te ka bat nou, èske w konprann, yo t ap bat nou depi 1804. Pa bliye nou se Ayisyen, zam nou se sa n genyen yo. Donk ritmik sa men kounya la men de 2004 a kounya menm sòti yon kanaval nan rabòday men nap men sa lap fè deyò a. Èske w konprann? Donk. Ok, nou pral rive sou, nou pral rive, nou pral rive sou tèt Tizo. Lè w pral ekri, lè w pral ekri mizik sa, a ki, a ki sa, a kisa, kisa k vin nan tèt ou? De ki, de tèt. De tèt Tizo. Kisa k vin nan tèt ou pou w ekri yon tèks konsa? Monchè, tèt Ti Zozo se yon, premyèman se motivasyon moun yo ban mwen e lefèt ke lè yo wè m, y ap di m men kote yo sòti, men ki bò, men ki depi ki lè yo te fanatik mwen. Donk lè y ap di m, pitit ou wè m la kounye a, men sa m te ye nan peyi m wi, men sa bagay, kote w ap gade m la, w enfimyè wi, w ap gade m la papa, mwen mwen ki te gen tèl, men m ap gade yon seri de sponsò, kòmsi nèg ki te ka nan bay gwo sponsò, m wè yo vin, yo la kounye a. Èske w konprann? Ayiti, m di, eh, gon pwoblèm la. Epi w ap gade sa moun nan te ye, kòmsi nan yon mwend tan, nèg la annik la, ou wè l kòmanse ap, figi l kòmanse ap yon lòt jan, kòmsi ou santi gon strès k ap anvayi nèg la. So, kounye a, sa vin nan tèt mwen, m di gen anpil moun konsa, e mwen menm m te nan sitiyasyon an tou, pase kòmsi adapte w a yon lòt kote, se yon lòt bagay, pandansetan ou te fin set up, tout bagay ou lakay ou, ou te fin alèz, èske w konprann, ou te fin alèz. Donk kounye a pou w vin ap rebati, rekonstwi vi w yon lòt kote. Èske w konprann sa m vle di w? Donk m panse sa a se te premye baz la. Èske w konprann? Lè w gade ke, ou wè, ou ka wè nou reflete sa tou nan jan nou fè postè pou tèt Ti Zozo a. W ap wè se yon nèg, aray, ou ka santi nèg la se yon nèg anfòm li te ye, yon wa, ou konprann, yon nèg ki t ap viv byen nan peyi l epi w wè menm kouwòn wa l la pa ka chita sou tèt li ankò, l oblije rive jis nan kou l. Tèlman tèt li zo, nan reflechi, nan pwoblèm, nan, ou konprann sa m vle di w? Donk se la nou sòti avèk sijè a. On kanaval konsa, ki kote moun yo ka jwenn li? Sou tout platfòm? Y ap jwenn li sou tout platfòm yo, paske nou distribye l nèt sou tout platfòm yo. Y ap ka stream li tout kote. E y ap jwenn li sou YouTube, y ap jwenn li sou iTunes, y ap jwenn li everywhere. Ou konprann sa m vle di w? E m t ap kontan si yo te fè m santi yo kontan e nan jan yo pral stream li. Epi ou ka wè lè nou anonse l la, nou tou lage la yon ti videyo dans ke mizik la te enspire nou. Èske w konprann? M panse yo pral fè l anpil. E m panse se yon satisfaksyon pou nou, premyèman, ki fè mizik la. E men pi bon satisfaksyon an, se lè yo ede nou rantre kòb nou depanse san nou pa gen sponsò a. Sa ap yon lòt satisfaksyon pou nou ka fè toujou lòt ane. Vwala. E mèsi Fresh la. Yon mesaj pou moun Ayiti ki pral nan kanaval Fòlibète. E mesaj la, se ke kanaval se yon espas de defoulman. Kanaval se yon kote pou al di epi danse yon fason ou pa ka danse nòmalman nan tan nòmal si gen, si lavi a ap repran vrèman. Donk m panse ke se yon espas pou nou tou montre tou e ke peyi nou e dwe reviv. Ok, ke Ayiti pa ka rete jan l ye a. Nou gen de mesaj klè pou nou pase sou pakou a, nou ka fè ti pankat nou. Si Vwadèzil nan pakou a, e lè Vwadèzil nan pakou a, depi l ap fèt, Vwadèzil oblije la. Sa a m klè. Ou konprann? Lè Vwadèzil ap vini, yon seri de mesaj ki di nou vle lapè. Ou konprann? Tèt nou twò zo. Ou konprann? Moun Fòlibète ka fè sa. Ou konprann? Fè pankat, mete banè nan zòn yo, fè mesaj yo pase, pase zye lemond ap sou nou lè sa a, y ap di malgre doulè Ayiti men l ap fete, men gon seri de bagay ki ekri revandikasyon nou e kisa nou vle pou peyi nou. Nou ka voye mesaj pou Pòtoprens. Nou konprann? Pandan n ap fè kanaval Fòlibète. Se sa. Mèsi Fresh la, mèsi DJ Winner, mèsi Carlo Restaurant e ki pèmèt nou egziste. N ap ba w randevou pou yon lòt pou yon lòt entèvyou trè pwochènman, se avèk yon lòt atis. Kenbe la pa moli, kontinye swiv HMI 509.